de la. Ou wè sa w fè, demwazèl? Ou wè sa w fè? Depi anvan ke ou te di m ann deplase ansanm avè w, m te mande w ki kote w ap mennen m. Wè w manke fè yo touye m. Bon, kounye a, e si yo te touye m, kisa w ta pral di fanmi an? Sa w ta pral di manman m, sè m, frè m? Di m non. M pa t ap mouri? Lanmò pa dous non, baz. Lanmò pa dous. Ou konnen ou te annafè, se pou w ta pran lanmò ou sèl. Ou pa t sipoze akonpanye ansanm avè m. Ti cheri pa okipe w. Wè medam sa yo? M gen ak medam sa yo. Medam sa yo, m gen yon ti sè m ki rele Dashka. Wè medam sa yo fè ti dam nan kite zòn nan. Medam sa yo anfas mwen. E tout tan m poko jwenn bout medam sa yo, m pap janm lèse yo. Ou wè la ou menm, ou te gentan pati, yo te gentan wè vizaj ou. Si w vle rale kò w, sa e ou menm ou rale kò w, men si w mouri e pou kò w, ou pap mouri pou mwen. Hey hey! Se tout zen sa ki te gen la? Enben si w wè sa cheri m pa avè w. Paske wè mwen kote men lè m fè mouri, lanmò pa dous, w ap pran lanmò pou kò w. Ou wè aprè de jodi a w konn sa m ap di w, lè w prale, lè w tande w prale nan dyèl ou, ale pou kò w sè mwen. Paske w pa rekonèt mwen an peti. Silvouplè, mete m atè tande. Ou wè m gen kò pou m goumen m fè jèn fanm bat mwen. Epi si w wè sa w gentan ladan l wi bon. Yo gentan wè vizaj ou deja, sa w pral fè? Si w vle, ret nan lari a pou kò w, sa yo fè w se pou je w. Sa pa mele m non. Ebyen, sè mwen, ou konn sa m ap di w? E kòm ou konn adrès mwen, wa tcheke m. Mwen menm m te la, m pa la. W ap toujou la. W ap toujou la. Bòn vwayaj, sè mwen. W ap toujou la. Si m mouri fò m ya pot nouvèl ban m. Si w ap toujou la. E w ap mouri anvan. Mesye. Ti dam nan la a ke m byen serye wi. Kounye a li gentan di m li pa ka la ankò. Monchè, w ap mouri pou kò w. Sa se si w vle. Mwen m nan lari a, m nan lari a pou kò m nèt. Mezanmi, tcheyy! E pa medam sa yo se kriminèl yo ye tout bon vre mesye. Medam yo gen kè, yo rale zam sou nou mesye. E antoulèka mwen, kòm se kòb mwen m ap fè papa. Se kòb mwen m ap fè paske m te gentan di medam yo, medam sa yo pa jwe paske medam sa yo dwòl anpil. Bon malerezman antoulèka, m pa konn ka pèsòn e lajan m ap fè frè m. Degaje w. Medam sa yo se vrèman kriminèl. Depi lè m te wè medam sa yo te tiye ti nèg tèt djang djang djang, m pa t gen ti medam sa yo pou moun menm paske m te gentan konn sa yo ye. Antoulèka, kòm medam yo wè m kounye a, m pral chache aranje m papa. Paske lè w pa kwè medam yo ka fè yon fili nan dèyè m papa. Bon, aranje a kounye a, si medam yo pa chache mete brenn sou yo, sa se yo. Frè m, la pa la m ankò mwen m ale. Anouchka, ou konn poukisa m rele w la a jodi a la? Kè m pa ba m ankò. Men sa li ankò pitit. Menm manje pa gou nan bouch mwen. M santi senpleman se se al pran manzè senpleman. Enben pitit, fò n al pran manzè. Lè fini e pa sèl manzè non, ni tripotay lakay. M te deja di w sa. Depi w wè manzè fè sa, ou wè l pran wout lakay mwen, l al chèche konn kèm, e paske manzè gen plan pou nou. Kòman w ta pral gade sa, si moun nan gen plan pou w, gen plan pou li tou wi. Si w wè m Anouchka, Manzè gen plan pou mwen, e m kwè plan m gen pou li a, li plis ke li menm. Ou konn sa n ap fè la madanm? N ap deplase. Ni tripotay ni medam yo, kwakè nan nou kwaze jodi a vin jwenn. Ann ale paske m konn kote tripotay konn chita ann ale. Ebyen sa m t ap tann nan men w wi. Ebyen ann ale madanm. Ay! Wouy! Ay! Chè! Depi m konnen m fèt, pou la premyè fwa m pran kou konsa. Gad yon ti pastè ki vin jwe nan vizaj mwen, mwen menm gangan. Kèt. Misye fin fout mwen atè. Kon li fini pou m aksepte Jezi. Kèt. Bondye, mwen wi m konnen w gran Bondye. M konnen w gran. Gason leve non. Leve gason. Vin mande Bondye padon pou derespektan sa ke w fè la. Ey, gason, vin ba nou silvouplè. Ey. Men mesye m fè twòp tou wi. M fè twòp, m fè twòp. E fò m fout chache wè ti pastè sa kanmenm pou m fout fout l on leson menm. Shit man. Prale. Jan m wè Lady a la, m pa konprann manzè menm non, man. Yeah, man, felikè li ye, li kanpe a felikè parèy li. Ap lonje ti flè mwen, m pa vle flè mwen. Yeah, e makak mwen ye mwen, m pa vle flè non. Epi w Lady. Oh, gad yon tenten. Bon, e makak mwen ye, m pa vle flè. Pa janm pa pran se lè nou nan lari ap pran sa, pa janm pa pran sa mwen. Vin nan sa vle di se moun ki pou wè kès ou ye. Shit. M fè jan de pa la pou ap vin ranse. Ap vin lonje flè ba ti chanbrann mwen, m pa merite flè. Ta fout yon kout pye anba kè, gèt man. Shit. Ap mache a felikè pa Lady, Lady, gade, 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 gade. Men sa k gen la. Bannann ap kale la, ou menm nou pral manje talè la. Yeah. Dakò? Èske w dakò? 13. Yeah. Vin bay manzè tout prensip yo nèt. Paske mwen, m konnen mwen pral la avè l, mwen menm. Ki nenpòt se erè l fè, m ap voye l anba. Mwen m pral kite, yo, gade tenten, m pral deplase la talè la, paske m bezwen jere mouvman an, manzè trè rapid la, m konnen sa k genyen. Mwen yo le di men mwen. Bilin men mwen. Manzè ap fè je chèch la, ap retire dlo nan vizaj li. Oh. A manzè ap pale avèl epi l pa vle reponn. Sa manzè fè di men sa nan bouch li. Kòman sa? Alo tenten, ap pale ap pale avèw se. Sa gen la. Men met sa nan bouch ou. Met sa nan bouch ou. Ap vin ranse li di. M pa konn nan sa moun non papa oh. Alo tenten, ap pale a manzè epi manzè ap fè ap fè ridikil. Kòman sa? Ap vin ranse la mwen men. Sa pou m fè? Sa pou m fè? Sa pou m fè? Fè? Yo, kite manzè la toujou men. Poko tire manzè non men. Kite manzè la toujou men. Manman sa vin ranse a moun la, vin ranse a vin fè sesi sela. Yo le di pa sa moun non papa. Oh, sa moun non papa. Oh, shit. Fout nève men. Oh, tou pale m tande yon bri deyò a men. Men sa w ap fè. Shit, m tande yon bri deyò a, tou pale. Yo, gade pou wè. Veye manzè mwen nan men. Shit, m tande yon bri deyò a men. Ap pale a Lady a epi l ap fè bri, sa w genyen? Ou pa mèt tèt ou la. Sèl vye frè a m gen nèg yo touye l mal banm konsa menm. Men fòm kwaze a nèg sa yo pat yo gad yon piskèt pase. Yo piti! M pale w silvouplè. M rekonèt ou e pa ou t kraze zo a? Ap di si m rekonèt ou. Pa fè sa pou moun non frè. E non grenn pa grenn. Anfòm wi menn. Mwen se frè Ti Wouj menn. So m bezwen yon sèten de baz 13 menn paske m tande se nèg sa yo t koz gran frè m nan mouri menn. Hello m pa konn kòman w ka ede m. Ah monchè menm mwen tou baz nan mawon. Nan mawon m ye la papa. Sa misye ap di la menm? Nan mawon. Ou pa wè jan m ye la, ou pa jan m ye. Nèg yo dèyè w tou? Tande ki che. Enben di m èske w konn baz yo mennen m nan baz yo kounya. M konnen baz a nèg sa yo si se pou sa monchè m ka mennen w. Ben ann fè l yon fwa. Ou pa menm gen plan ou konn ap di konsa pou mache mache dèyè nèg sa yo. Sa menm plan an. Sa se tèlman sovaj de bòs. Menm mwen m di w sa nan mawon wè mwen banm pran 2 boutèy. Non monchè pa fè sa avèk avè m wap mache. Gade sèl bagay senp man. Depi w wè m rive sou nèg yo kenbe m nan pa pantalon. Ok. Si w wè si w lage m wap mouri wi. Genlè w gen menm pri ak frè w la. Pa la kounya, sa w panse? Koupe misye a pa konpli kounya? Sa w panse? Ann pale. W ap tou jere m lè pa m nan mwen. Kisa m gen pou m di ansanm avè w? Nou fin tiye mennaj mwen w ap vin pale avè m konsa. Pa gen bagay konsa Lady. Paske nou te gentan antann byen antann yon bagay, 13 pa la, pou le moman la e mwen k ap jere w. Ou k ap jere m? Ya, m ta vle pou w pase, pou w pa pran plis kou pase kou ou fin pran yo. Nou fin gate vi m. Ou pa gen anyen w ap di m la. Kòman yo fin gate vi w la Lady? Ou pa mèt tèt ou la non kote w ye a? M ap pale avè w epi w ap ban m repons. Kòman sa? W ap souke kò w. Sa k pase w la? Sa w panse Lady? Ann pale, ann pale. Pou m pa fè aksyon, m ap fè w la. Ann pale. Kòman sa? Ou tande wi. Ou pa mèt tèt ou cheri. Ann pale. M pa ta vle, m pa ta vle viktim ou pase, pase tout kou w fin pran yo paske mwen menm m konprann lavi a. Ann pale. Pandan 13 pa la. Ann pale. M di w m pa gen anyen m ap di ansanm avè w. Oh, m ap pale a Lady a epi tèl mo tèl la repons. Kòman sa? E mwen k mèt la, e mwen k konnen la e. Sa gen menm. man. Oh, bòs Nèg. Tripotay. Wi, bòs Nèg, se kontan. Gadon kaka, tripotay ou fin dèyè kay mwen an la, man. Se kontan m t ap vini la, bòs Nèg. Kontan m t ap vini, m te gen randevou avè w. E pa dat m ap chache gen kontwòl la, man. M pa konn ki mwayen m fè m te ka jwenn ou la menm, man. Sa misye ap vin rakonte m nan kay mwen an la, man. Monchè, ou konn ti patnè. Wè, tripotay ou ye. Ou konn ti frè, ou konn ti frè Ti Wouj la, man. Yeah. Monchè, misye mennen yon ankèt ke yo di se ou ki fè tiye misye, man. Kounye a mwen m gentan pa ki mwayen m fè, m gentan pase devan pou vin di ke aranje w misye ap vin nan baz la menm. Tenten misye ap vin di m la menm. Ki ti frè Ti Wouj ap vin di m la menm? Crazy Love, yon sèten de Crazy Love menm. Ki Crazy Love sa menm? Konsa tou misye pa manje anyen ki frè, se sa k fè m vin di w sa pou aranje w menm. E Crazy Love la, kote misye rete? Monchè menm kote nan lokal kote Ti Wouj, nan kay kote Ti Wouj te abite a menm. Yo papa, se pa yon sèl bagay m t ap fann tèt ou papa, e pa sipoze vin kanpe nan gwo kay mwen an la non papa. Ou konnen m konsyan, ou konprann men m pa ki mwayen pou m te vin di w sa. E Crazy Love la menm, kote misye rete menm? Monchè, menm kote Ti Wouj rete a m di w aranje w, ou konprann? Shit, m pral nan mouda misye, men. Yo, respè pou ou men, fè sa non men, fè sa non men. Men ou konnen men, fò w ta bay ti lajan men, paske. Lajan w bezwen? Wi men. Ap fè sa men. Fin pale bòs la men. Fè sa men. Ok bòs la. Ale frekan misye mesye. Ap pale avè w vin ranse m pral nan mouda Crazy Love la mwen. Yo, tou kale. Sa gen, sa Leti ap jere la men. Yo, m soti deyò a la men, mwen, mwen sèten tripotay, pa tande pale de misye, tripotay. Wi. M tande misye, mwen, misye sot vin kanpe deyò a, misye lage men, sa gen m pral, m tande yon Crazy Love k ap pral vin nan mouda nou la men. Crazy Love? M pral nan mouda misye kounya la. Kiyès ki Crazy Love la menm? Pale m enpe de misye. M tande w pa jwe, bon m konnen mwen apre mwen pa gen pa jwe. Konnen w gen pwoblèm menm. Devan 13 a tou kale pou l pa jwe a. Sa pèsonn men, e ka ekip Leti a, tou ka vin ranse nan lè a la, vin ranse nan lè a la, e ka ekip li menm. A ben, depi Crazy Love bezwen vin la ebyen, li pare pou nou deja. Yo, misyon enposib menn, m ap vini menn, m pral nan mouda misye la, m konn sa k gen. M ap tann ou. Tout de misyon w jwenn, a kite yo. Leti, ann pale. Ann pale, ann pale. Ann pale. Ban m di w, konsènan sa nou t ap pale, ann pale. Wi jenòm sa. M te konn ti frè sè pou ou, m te konn kouzin pou ou. E pa mwen ki te gen ansanm avè w. Poukisa w ap fè m bagay konsa? Shit! Ki bagay Lady ap di m la menn? Bagay sa yo, chak fwa wap di yo fè m bouye menn. Al pran ti van m deyò menn. Nou dwe gen respè devan je Bondye. Ou di m se ou menm ki kòmande zòn kote w rete a, se pa vre? Wi. Ok, ou menm ki kòmande. Men, èske w pa konnen si gen yon Bondye ki nan syèl la ki kòmande sou tout latè, sou tout nasyon? Tann mwen, pastè. Sa vle di, ou wè m ap pase, ou just rele m pou w vin ban m yon lòt kou ankò. M p ap ba w kou. Mwen m ta renmen pou w ta zanmi m. Mwen renmen pou zanmi m, pou mache avè m. On bon gason tankou w, on gwo nèg gwo vant tankou w, ou ka vin pastè legliz la. Kote mwen pèsevere a, ou ka pastè legliz la. Sa w panse? Pastè, e, m santi tèt mwen kòmanse cho. On lòt fwa ankò, paske m p ap ka rete. M p ap ka rete. Ben, pa gen pwoblèm, m ap priye pou ou. Mèsi, pastè. Anben, pa gen pwoblèm. Wi. Ok. Jezi, retire jèn gason an pou mwen non. Alelouya, mwen konnen ou kapab. Non. Fò m ta fè yon lòt chemen wi. Kèt. Ti pastè sa a. Atche. Gade mwen gen dèyè pastè pou m manje. Non. So sa ka kole nan kò yo. Kisa m ta fè la? Kisa m ta fè la? Kisa m ta fè la? Ap tire w grenn pa grenn. Ap tire w grenn pa grenn. E pa la misye rete an. E pa pwent misye gen kadna men. Shit man. Shit man. Fuck man misye. Ah non man ap vin fè sesi sela. Jan misye m te la vin di misye son bandi. Bagay sa yo misye pa ka la men shit. Fout bezwen misye m pa ka jwenn misye men shit. Pwochèn fwa vini vini m ap kraze w ba nan figi misye man. M bezwen misye anpil m konnen sa k rezo la men shit. Vin ranse nan figi moun la. Mwen se wè la, ou ta pran machin pou m mache, si m jwenn tripotay gade Bondye k ban m. Si nou jwenn medam yo tou bon, valè n ap pran pase. Ah bon? M bezwen w byen lontan. Dat m konnen m ap mache la tripotay, m pa janm ka jwenn ou. Wè, ou fè 2 aksyon sou mwen. Wè, aksyon sa a ou fè sou mwen an, jodi a ou p ap tounen fè sa ankò. Fè kwa? Woy, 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 woy! Woy, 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 woy! Woy! Malica, m fè kò. Di m poukisa nou pral te m jwenn. Woy, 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 woy! E medam sa w mennen lakay mwen pou ki? Poukisa? Pou ki w te mennen yo lakay mwen? Woy, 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 woy! Youn nan youn pou nou pran sanzave a. N ap pran an grenn. Grenn pa grenn, ou wè de medam yo. M sou fyèl yo toujou, m sou fyèl yo toujou. Wè m santi m bouke la. M di se jiska prezan m di m ta bay tripotay kouri. Si nou jwenn medam yo la, nou pa pase. Sa gen moun ap vin mwen la la. Mwen frape monchè, m di w la, mwen te kontan. Yo, yo, yo. Oh, sa gen mesye. Oh, sa gen mesye. Oh, e miche ki nan miche. E mwen konnen la, mesye, sa gen. Kiyès ou ye? Mwen menm. E miche, fò prezante w. E mwen menm ki Crazy Love la, wi. Crazy Love. E ou gen de misyon pou ou isi a? Yo, sa demwazèl sa ap fè la? Bon. Ou ka poze m kesyon. Yo zanmi a demare, demare rapid men. Bon nèg ki trè sa poko. Bon nèg ki trè sa. Mesye, ban m di nou. Nou te gen sa pou nou te fè pou isi a deja. Bon kesyon m poze w, kot nèg ki trè sa? 13 pa la. 13 pa la. Se mwen k la. Mwen k konnen la. M pral manje w pou 13. Ou pral manje m. Se mwen k konnen la. Ou k konnen. Piti wè la, m pral manje w tankou yon bannann la. Ou pa fè sa? Oh oh! Sa k ap pase zam lan la a? Gad tenten! Ou fini? Èske ou fini? Gade! Men, gade, mon ti felikè, men sa k nan men w lan. Vin lage demwazèl la mwen, fè rapid bòs. Sa k genyen? Fè rapid, fè rapid! Ah monchè, mesye nou pa rete frape m pou tout sa mesye, m ap lage l. M ap fout manje nou grenn pa grenn, bann vòlè. M ap lage l. An an. Kòman misye rele? E, kòman misye rele? Menm mwen m pa konnen non an. Bwòdè fòkè sa yo se yo k ap fè, ou wè tout pwoblèm nèg sa yo ap fè la. Mesye, wè moun non mesye, li gen mèt tande mesye. A men m konnen li gen mèt, mwen se wòl mèt la m ap jwe la, mwen m pati isi a, mwen konnen. Fout moun do la zanmi. Prete m kòd la. Sa do tenten. Bon isi a e mwen k konnen tande. Mwen ta vin fè kaka isi a la. Fout banm kòd la. Lanmèd. Kòm se ou ki pou pase ou konnen isi a. Wa fè sa ankò. Mesye, nou mèt aji jan nou vle. Cheri, depi kilè w la menm? Yo pa ba w kou men? Nou mèt aji jan nou vle, m konnen n ap koupe pye bwa. Men, rasin nan ap pouse ankò. Ok. Sa, men, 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 men. Se tiye m yon fwa non mesye. Ou konn sa k genyen? Tiye m yon fwa mesye. Ou pa tiye w non, ou konn sa k genyen? Ay. M kite w pou w aji avèk ti felikè yo bay pou 13 la. Lè yo vini di Crazy Love te vin la tande. Bann vakabon. Nou lach. Pou sa m fè nou lach. Kisa w fè? M fè anpil. M fè anpil. M fè anpil. Mesye, tiye m yon fwa. M fè anpil. E si m pa tiye w m ap kontinye fè. Ya, sa yo e jwèt yo ye. Jwèt. Di 13 mwen pou li tande. Enben ok. M ap manje nou grenn pa grenn. Ok, ok. Premye nèg pou m jwenn. Depi m jwenn 13, m ap elimine l. Byen jwenn, byen kontre. Mesye medam yo sa ka jwenn. Wè bagay tripotay sa. M ap fout kite l kanmenm mwen. M ap fout kite l m pa fout nan tripotay ankò. Bon, ti fanm nan la, li kache andeyan, gade ti fanm nan, andeyan fè w byen wi pitit. Ey medam! Kòman nou ye nan baz la la? Respè wi. Kòman nou ye la? Nou la, nou poze. Nan kisa n ap fè menm? M pa wè nou menm non, sa k ap pase nou? Bon, m pa wè menm Lady, sa k ap pase w? Mwen m pa wè menm. Ah, ou konnen monchè, lòt jou ou fè m fache, ou fè m fache, se poutèt sa m pa tcheke w. M pa fè w fache menn, yo pa ka pran sè m, yo fè yon bagay konsa menn pou m rete konsa menn, fò m lage sou yo tou menn. E an palan de sa, m ap prezante w kouzin mwen wi. Reggie. Non pa m se Gaëlle. Gaëlle. Enchante de vous. Enben la kounya. Ou la avè nou la? M pa konnen, se nou k pou di m. Mwen menm nan, m pa pè sa. Di m sa n ap fè a medam yo. Enben ou deja konnen depi w la. Ou la, kòm se ou k piti. Nou pral voye w atake medam yo. Ban m di w ti bagay, ou p ap voye kouzin mwen atake epi pou l viktim. Pa okipe w cheri. Ou wè mwen k ap pale avè w la, m pa pran anyen. Li fèk sot andeyò, li poko gen ti mwayen nan men l pou l vire, m pa konn kòman w te ka jere sa. Pa okipe w cheri. M ap jere sa yon fason jis pou m mete manzè ale kouch pou m jere medam yo. Pa gen pwoblèm. Paske fò m jwenn medam yo obliga. Pa gen pwoblèm. E kote w ta prale la? Non, e nou m t ap chache paske m pa wè nou. Sa n ap fè? E kòman w fè konnen se la w ap jwenn nou? Non, ou te gentan ban m adrès la deja. Ah, ok. Epi apèn m ta pral soti la avèk kouzin mwen, m t al fè yon ti mache avè l, ou konnen li fèk vini. Mwen menm m pa mache san lajan non. Depi gen lajan m ap ede. Ann pran wout ansanm. Ebyen, ann ale. Vanyan pa mouri vanyan. Gad sa k rive m mesye jodi a. Pou sa m fè. Oh, Toukale! Oh, sa k ap pase nan kay mwen an la, men? Bòs la, konnen ou pa konnen bòs la. Gad yon tenten, mesye, Toukale, sa k gen la, men? E pa zanmi mwen atè, men. Kòman sa, men? M tèlman pran kou la, m menm mande pou yo te tiye m. Gade Toukale, mesye, a monchè, men, sa misye vin fè moun nan kay lan la, men, chye. Gad yon tenten, mesye, men. Yo, Toukale, sa k genyen menm, men? Sa k ap fè la, chyen? Ou konnen yon sèten de Kresilòv? Hein? Nou gen de misye. Bon, misye m ale a, m pa. Kresilòv ki vin la, tout kòtèj li. Li lage Ledi a, anplis nan plas Ledi a wè l mare m, zam tonbe, nèg yo banm kou men, nèg yo banm kou men. Misye vin a nèg la? Banm manch lan bòs la, n ap tou pran lari a nèg yo. Yo, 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 bozo, misye vin a nèg la. Wi, l vin avèk kraze zo la. Kraze zo di. On sèten de kraze zo. N ap pale, nèg yo ap pale, epi moun vin wè se kraze zo paske li idantifye l menm. Nèg yo ap mande m pou m idantifye m, yo lage Ledi a. Yo mande si m ba l kou, m di wi m ba l anpil kou. Pa sa pyès men nou pa nan mouda Kresilòv la kounya la. Li pa sou nou jwenn nèg yo nan lari a. Yo, bòs la pa gen dòmi sou sa non bòs la. Chèf yo pa sou sa yo men sa tenten men. Ou konnen sèl sè a m gen. Manman m mouri kite nou de a. Yè jwenn matant mwen, bon. Pandan yè jwenn matant mwen, m tande gen de medam, tankou se yo menm ki mèt zòn nan. M tande yo fè yo kite zòn nan. Mwen m pral anfas medam yo pou m konnen sa k ap pase, si se dan di yo oubyen se yon fè yo, si se yon fè yo fè. Kèt mesye. M te nan baz a 13 mesye, m pa te konn bwè bagay sa yo menm. Kounye a la mesye, m si ta koule, koule byè la mesye, m pa konn menm. Shit man. Si lontan. Bon sa bon pi bon pase 13. Kot Kresilòv la? M pral nan mouda misye la pou konnen. Chèf a boti men. Tou de trèt yo ye, trèt yo ye. M pral donmaje tande Kresilòv. La misye te ye menm. Oh, gade kaka. Yo, e sa genyen menm men. E pa kraze zo. Oh, kraze zo men. Kraze zo wi. E pa trèt mwen men. Che. Tou pale men kraze zo. E misye kraze zo a men. Tire kaka nou men. Ap pale a misye, epi misye ap ranse. Kraze zo a men. Sa genyen men. Ap pale avèl pou ap ranse. Sa genyen. Jodi a e emisyon nou vin bay la. Ap pale avèw pou ap ranse. M pa konn sa w ap di a non. Jodi a e demisyon nou vin bay la. Men bòs la. Non monchè, Mwen kisa? Pa gen kesyon sa bay misye bal men. Medam di m non, ki plan nou gen pou medam yo? Paske nou di medam yo danje, nou sipoze prepare yon plan. Nou pa ka rive sou yo konsa, fò nou gen yon plan pou yo. Di m non sa w panse.